d'adorasyon yo, m ap desann rive sou nou. Ou pa ka fin karese yè swa ou vin manyen mikwo la. Mikwo bò isi a, e pa bòdèl ki ladann. Mennaj ou fin woule tete w vin la ou vin adore. Adore ki bò? Kreyòl la, ou pa renmen kreyòl? Yo fin pati non, yo fin pati non, yo woule w, yo sapata w, epi w parèt la, Jezi, zè ma retrete, retrete su ki bò? Kè dadorasyon k ap vin moute sou chè a ti jip 3 ityèm, tout kwis nou deyò. Se nou menm k ap fè jenn gason yo rantre nan vagabon wi. Ou menm lè w panse mizisyen ap jwe, ou panse se jwe mizisyen ap jwe, mizisyen an pèdi nan sen entèl. Ou pa konn wè nèg yo ap jwe epi enstriman yo pa ka mache? Je yo nan fès sen entèl. Sen entèl met yon ti bout jip pastè a pa di l anyen. Ti rad li kole sou li tout fòm ni parèt. M pap gad, m pap gad kè a, m pap gade yo. Kè dadorasyon legliz chocholin. Rat! Chanprèl! Volewo! Vòlòzè! Magouyèz! Chanprèl! E pa sa m gen la yo non. Sa m gen la yo, yo dwat. Tout moun konn fiyanse yo. Yo pa nan renmen an kachèt, yo dwat. M pap gade yo, m pap gade yo. Depi lè yo konnen yo gen yon sèl fiyanse. Ou pa ka kè dadorasyon, semèn sa w renmen a frè entèl, lòt semèn, m ap flanke w anba. Ou pa bay yon men sòl, frè entèl pase, l deplimen w l ale, ou pran lòt frè, li deplimen w, sa w ye? Ap vin fè kè, ki bò w vin fè kè a? Gon yon nan kè dadorasyon, li fin ansent l ap plede. Pastè a di, men sèvant, kòman w fè ansent? E kò w di w pa gen mennaj? Li di pastè, oh, bon, Marie t ansent par le Saint-Esprit. Tan yo koken, tan yo koken. Wa, wa, wa koken pouw! Se pou tout kè dadorasyon moutre fiyanse yo. Vin a fiyanse w la pou yo wè je l. Anpil nan yo renmen a payen. Yo renmen a vagabon. Ou dakò levanjil sa a? Fè m yon ti babay pou mwen si w pa fache. Anvan nou vin chante legliz la, se pou kè nou pwòp. Jan nou ye a, se pou nou konsa nan maryaj. Ou dwe abiye nòmal. Sa fè homme de Dieu a pral kanpe pou l di, que les femmes soient vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, qu'elles ne soient pas ni de tresses, ni d'habits somptueux. Si w pa gen cheve, ou pa gen cheve. Bondye wè w san cheve, ret san cheve. Pa gen pyès cheve achte, cheve lwe, cheve prete. Tèt ou zòk glwa a Dye, ou gen cheve glwa a Dye. Pa gen pyès cheve achte, on cheve sou do li pa pou ou vòlò cheve. Ap met cheve chwal nan do w, ap pran pòz estera, epi l ap pran pòz bèl li wi. Cheve a pa menm cheve. Ou pa konn wè gen moun k ap fè estera, e pa menm cheve l non. On grèf wi k nan tèt li. Bon, bon, si w te gen cheve pitit. Se pou yo wè vrè vizaj medam yo legliz la. Sa fè tout sèvitè anvan n marye avèk yon sèvant, si nou wè l an mekòp, fè l kanpe mekòp la pou n wè vrè vizaj li. Ay bay mekòp sa son pwoblèm li ye. Ou menm ou kwaze avè l lè l a mekòp la, bèl ti pitit byen kanpe. Ou wè lè l lave figi l bouton. Se pou medam yo gen bèl figi. Figi a se pou l jan l dwe ye. Ya fò clean li wi, men w pa gen dwa nan mekòp. Kite, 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 kite ti figi a jan l ye a. Ay nan grate sou, kite sousi a jan l ye a. Kite bouch ou jan l ye a. Ou ka mete yon ti bagay tou senp, ti vizaj ou, m pa gen pwoblèm. Ou konprann, retire ti grès, ti bagay, m pa gen pwoblèm. Pandansetan, m pa di w pa al nan studio, m pa di w pa benyen tou, m di w benyen, fò w pwòp. Pa pran pòz manman espirityèl ou tout lasent jounen, ou pa benyen, w ap vin di w santi Sentespri. Sentespri ki bò? M pa nan bagay pannkot moun malpwòp, tout lasent jounen w sal, w ap vini ma lapriyè k fò sa. Ki bò? Lapriyè konn tolere moun sal? Fè zong ou pitit, oh oh. Ranje pye w. M pa di w ap fè bagay ekstravagan, fè makak nan figi w, men pitit oh oh. Se pou sèvitè a kontan wè w. Fò n byen fòme jèn yo wi, ou konprann? Nou pa nan di yo met jip bagay pou lè sèvitè a wè pou l nan tranble, sèvitè a pa ka nan tranble li poko met bag. Se lè sèvitè a fin met bag. Gade tout tan sèvitè poko vin la, li poko met bag nan dwèt ou pou pastè a deklare je vous déclare mari et femme. Li pa gen dwa manyen anyen nan kò w. Oh oh! Kisa nou di m? An. E nou konn tèlman nan bo, nan bo, nan bo, epi ti bo moute tout sou tèt nasyonal. Kiyès n ap rele? Epi n ap rele doktè vin kenbe doud. Tèlman ti bo moute sou tèt nasyonal. Mizisyen, mwen menm, se yon bagay m pa ka konprann. M pa konn ki vèsè nan labib ki di m pou mizisyen an pa fè cheve l nòmal. M pa wè vèsè a. Kounye a m wè tout mizisyen kale de bò tèt ki ton ponpon cheve nan mitan. E pa nèg sa yo non. M pa konn ki vèsè. M pa konn ki vèsè nan labib ki di m mizisyen an pa gen dwa fè cheve l nòmal. Mizisyen ap vin legliz ti zèl mayo l sou li san chemizèt tout pran l tete l parèt kot lap vin jwe la mizisyen parèt yon ti zèl mayo sere li vin jwe kibòd lè w panse sè a lap adore lap gad lap gad mizisyen an lap gad kibòdis la li pèdi nan tete l li met yon ti mayo sere yon ti pantalon sere pou l retire pantalon e kouche l kouche. Epa mizisyen sa yo non. Mizisyen lòt legliz yo. Mizisyen pa janm bay ofrann fasil legliz. Lap difisil pou yon mizisyen bay ofrann. Wi, yap kite mizik la sèvant pou yo bay ofrann. Se pou mizisyen an nan sentsèn. Fòk yo wè mizisyen an nan sentsèn. Se pou sa l pa ka jwe legliz la. Anvan l parèt sou kibòd la pou l ap ponp, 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 ponp. Se pou l klè. M pa gen moun avè m la non. Anvan l vin sou kibòd la se pou l klè. Anvan l vin sou gita se pou l klè. Anvan l vin jwe batri a se pou l klè. Anvan yo vin manyen enstriman yo se pou yo klè. E l mande tout mizisyen, se pou yo soti de lenpèfeksyon, pou yo rantre a la pèfeksyon. Yo dwe konn mennaj mizisyen yo. E tout paran dwe konnen, tout sè yo dwe konnen, e fiyanse w se entèl ye. Bann koken, bann an kachèt. Li renmen ak sè Majori. Pandan w wè l ap jwe a, li renmen ak sè Majori. Li renmen ak sè Kasandra. Nan lòt legliz li konn jwe a, li renmen ak de lòt sè. Legliz pi ba, li renmen ak de sè. Isi, li renmen ak kat sè. Epi vini pon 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 pon. Pa gen pyès pon pon ki moute nan syèl. E sa fè dyak yo dwe vizite mizisyen yo pou yo konn kot yo rete. Yon mizisyen k nan chanm pou kò l, ou dwe konn, detanzantan pou n ap pase vizite l. E pa al fè tripotay non. Detanzantan pou n ap pase vizite l. Epi lè w nan chanm ou pou kò w, ou pa envite sèvant lakay ou vin wè w a de, ou pa zanj. E Bib la di fwi de lenpidisite. Bib la di reziste o dyab, men devan lenpidisite li di w kouri. Sa vle di sa pa nan blag avè w. M raple m gon jèn sè m toujou al, m te konn al fè etid avè l lontan. Detanzantan m al fè etid manman la, nou toujou fè etid la, nou pale de lapawòl. Epi yon bon lè m al nan etid la, manman an pa la, men m pa konn si manman an pa la. Epi m antre, mwen menm se onksyon mwen, onksyon plen mwen. M pa konprann ti jip ki sou sèvant lan. Epi, olye l sou etid la, m wè l ap pase devan m konsa. M poko sou menm. M chita nan salon an, n ap bagay, n ap pale. Oh, pandan m ap fè etid la, m ap pale de Sentespri, sèvant la pran de pye l, li met anlè bagay kote n chita. Epi m kòmanse ap gad kwis li, epi m kòmanse santi m transfòme. M di, Alelouya! M di, wi, sèvant. M pa gen moun avè m aswè a non. E pa blag non frè m. M pa gen moun avè m aswè a, e blag. Ou te mèt gwo predikatè kouri pou kouri. Ou te mèt ap preche ap onksyon kouri pou kouri. M di ey sèvant alelouya dyab. E etid m vin fè la tande. M pa gen moun avè m aswè a non. Epi m gentan nan wout pou m al lakay mwen wi. Paske m santi kò m ap transfòme. Bagay la vle vire. Etid la vle vire an etoud wi. M pa gen moun avè m aswè a non. E pa blag non. Kouri pou peche. Mwen mande pou jenès la aswè a. Kouri pou peche. Lè w renmen yon jenn gason, si w wè l ap mande w fè lanmou tout tan, retire kò w anba l. Lè w renmen yon jèn fi, si w wè l ap mande w fè lanmou tout tan, retire kò w anba l. Ou pa ka gon mennaj ki p ap voye tèks biblik pou ou. Se pou l pale w de lapawòl. E sa k fiyanse a, se pou l di cheri jodi a, n ap pale de labib, ann pale de jenèz, ann pale de efezyen. M pa gen moun avè m aswè a non. Li pa ka tout tan se lanmou, bo, karese. Non! An, ou gon mennaj li pa janm di w al lapriyè? Hey, pitit, sou moun ou. Ou renmen a frè l pa janm di w, eh cheri, ann fon tan priyè non. An? Li pa janm di w sa? Se tout tan ki lè w pral nan otèl la avè m, ki lè w pral nan restoran an. Ou pa retire kò w anba malandren sa a? Vòlò sa, magouyè sa a? M pa gen amèn. Lajenès, lajenès pa vle ban m amèn nan la non. M pa gen pwoblèm avè w. Depi w gen yon mennaj, li pa janm pale w de la Bib, de Sentespri. Retire kò w anba l, tande. Retire kò w anba l. Ou dwe gen yon mennaj k ap di w, cheri, sa w konprann de Actes des Apôtres? Sa w konprann de Women? Se sa wi, epi n ap pataje lapawòl. Pandan nou lekòl, n ap prepare pou nou marye. Nou pa ka prepare pou vagabondaj, non. Epi nou menm nou kont nèg k ap fè setan, sizan marye a, e sizan renmen an. Ou pa nan inivèsite. Ou fè setan w renmen a yon sè. Ou fin fè figi l di, epi w kite l w al marye a yon lòt. Ah! M pa t ap ka pastè. Yon frè ta fè setan l mare yon frè. Li fè figi l di, epi l pral pran legliz la m ta pral mare w. M t ap fè w retounen avè l pou w marye la. Vagabon. Ou prije l, ou tòde l. Epi lè w fini w al chache yon bèl ti gengenn pou marye. E kounye a w te wè l pa t edike, kounye a w te wè l pa t bèl. M pa bezwen amèn, nou mèt kenbe amèn nou. Gen anpil nan yo legliz la la, a payen yo renmen wi, payen wi. Gen la mennaj yo payen, mennaj yo pa menm konvèti, mennaj yo nan chanprèl, wè yo chita la. Mennaj yo djed, mennaj yo rasta, mennaj yo gen zanno nan zòrèy, mennaj yo nan boutèy kleren, vagabon. Yo di nèg legliz pa fre, nèg legliz pa santi bon. Yo di jèn fi legliz yo bouch yo sirèt, pye yo kwochi. Yo di yo pa jèn jan, ok. Kòm kounye a, e pa nèg legliz kounye a nan tan sa, yo jèn jan gras a Dye. Sa n gen nan tan la, yo jèn jan. E si w poko pran kou nan men w frè legliz, ou poko pran kou. Gen frè legliz ki pi tèrib. Gen yon sè k renmen yon monitè. Sè a vin kote m, li di m, frè Plezi, m renmen a frè entèl wi. M di l, o, e vre? Li di m wi, bon monitè. Lè nèg sa ap anseye, li di, sèvitè, m fè yon tan nan lemond. Monchè, sèvitè, sa pa jwe non. M di, sa k pase sèvant? Li di m, m pa ka pale sèvitè. O! Frè legliz ki tèrib konsa? Frè legliz pa nan rans non. Frè legliz nou wè la. Si w bezwen yon bon grenn vakabon, legliz. Yon bon grenn pye lejè, legliz. Ou genlè panse tout moun men anlè la e zanj yo ye. Non! E pa de vakabon k la non. Homme de Dieu a pral di avèk Timothée que personne ne méprise de ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en foi, en charité, en pureté. Jèn gason an dwe dwat. Nan katye bò lakay ou yo dwe konnen w kòm kretyen. Lè yo manyen telefòn ou, si w bezwen konn si yon jèn fanm, yon jèn gason konvèti, di l retire kòd ki sou telefòn ou an, prete l. Kòm kounye a gen pastè k mande depi nan pòt la fò w bay telefòn nan. Gen anpil ki pa klè vre non. Telefòn yo gen pònografi. Telefòn yo gen fi toutouni. Telefòn yo. Lò yo sou Facebook, yo sou Google, yo sou YouTube, y al gad pònografi, gen k ap mastibe tèt yo. Gen jèn fi legliz ki gen bouklèt yo, ki gen vibrasyon. Lè w panse li pa nan anyen, epi l ap vibre tèt li. Lè w panse li pa nan anyen, lè l antre nan chanm li, l ouvè pye l, l ap vibre tèt li, voksal. Epi dimanch maten l vin la, l vin chante. Jèn gason an chita nan kay li tout lasent jounen, LP, LP. Yo pa vle m preche an kreyòl, yo di m di LP a pito. Men yo konprann wi, LP. LP, tout lasent jounen, LP. Lè w wè sèvitè la ap manje nan kay la, li pa ka gra, li fè vi l nan LP.